Yon kote k rele Bwa Kayiman, Kap Ayisyen. M al ak on pastè, epi n kouche nan menm kabann, epi pandan dans la soirée, m santi gon men k ap pase nan rèl do m konsa. Men ap pase nan rèl do m, men m pa t ba w manti, m dòmi an nan je m, m santi ti bagay la dous nan do m. Bondye beni w wi legliz la. Se ti bagay la dous. Sa vle di, bagay la di m dòmi, dòmi, dodo titit, dodo titit, dodo titit. Men m pa janm konprann. Se pandan le Saint-Esprit de Dieu pral revele m, mesye. Kote m kouche a, epi m gade, m wè, amèn, gon demon ki vini pou vin fè sèks avè m. On gason. A m toujou temwanye sa la, m pap pè di l. Si w pa ka di men kisa w te ye, men ki kot Bondye soti avè w, ou poko nan Jezi. Paske lè m potko jwenn a Jezi, demon te gate m, demon te fè m pederas, demon te fè m kouche avèk gason parèy mwen. Epi demon an vin montre m sa, vap! Epi m santi men an nan do m. Epi lè m reveye, epi m kenbe men an. Pandan m kenbe men an, men, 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 men non pas, men non pas. Epi pandan m kenbe men an, m tande pas ap di, sògèl la cheri. Men gwosè vwa pastè wi. M leve kouri, m pete pòt la, m soti nan lakou a. Te gen kèk misyonè k te dòmi anba yon legliz. Epi lè misyonè yo tande pye a nan lakou a, misyonè yo soti. Epi pastè a vini, l di, m ap peye w pou w pa di sa. M pa ka ba w manti, lè l di l ap peye m, monchè, m pa di bagay la non. Men si se kounye a, m t ap di l, paske gen de kote w yo nan fènwa.